Nou di Granmèt la mèsi paske li ban nou fòs pou nou sipòte pwoblèm Ayiti ap andire jounen jodi a. Bonjou, bonswa tout fanatik Good News Haiti, kòman nou ye? Jodi a se lendi 22 mas 2021, n ap di w yon lòt fwa ankò byenvini sou chanèl pa w la ki se Good News Haiti. Nan videyo sa a, medam e mesye, nou pral montre w kòman kriz sosyo politik, ekonomik, kiltirèl ke peyi Dayiti ap andire jounen jodi a, yon kriz nou pap janm ka fin konprann paske se menm pwòp san parèy nou, pwòp otorite peyi nou yo ki mete nou ladan l. Alò nou pap kenbe w twòp, ann al tande kèlke temwanyaj, epi n ap di mèsi avèk tout moun ki rann chanèl la rive kote li rive la, mwen pap janm bouke remèsye nou. Se ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, pa neglije fè sa kounye a pandan wap klike sou ti klòch la, epi ou abòne avèk chanèl la, konsa wap toujou gen tout news ki tonbe. Nou renmenw anpil tchaw. Pòtoprens se sitiyasyon popilasyon ki ap vin pi malouk chak jou pi plis akoz enstabilite politik, ekonomik ak sosyal peyi a. Si n dwe kwè sitwayen ki te nan mikwo ak devan kamera n. Jan bagay la ye a, li pa bon pou nou tout, li pa bon pou nou tout, ke vle di nou la, n ap fè ti bagay yo, li pa ka vann, se lakay nou nou tounen avè l, nou, anfen bagay yo difisil, bagay yo vire tèt anba. M fè ti bagay pa fritay, ti bagay fritay mwen, m degaje m, gen defwa li pa vann, m tounen lakay mwen avè l, farin nan gaspiye, gaspiye m al m jete li, m pa gen kote pou m mete l. M fè defisi, m pa gen kouran, m pa gen kouran pou m mete l, m grangou, m gen tout pou kalte pwoblèm avè l. Ti soup la m fè a, men l rete la, m pa ka vann li. Pitit mwen pa ka al lekòl, yo voye yo tounen. Men ti manje a m fè, se nan mizè nou ye. Nou nan mizè, e nou pou mande prezidan an sa l ap di avè nou ak sa l p ap di. Akoz peyi a, men tout moun al lakay yo, men nou fè manje a la, se nan men nou rete. E sa n ap fè avè l? Nou pa konn sa n ap fè non. Nou pa konn si pou nou moute, nou pa konn si pou nou desann. Ase nou rete la. M gen 30 an la depi m ap fè sa. Pitit m fè kounye a yo fini lekòl. Genyen ki fini lekòl, genyen kounye a sa k rete kounye a yo pa ka al lekòl ankò. Yo pa kapab. A kisa nou prale? Pitit nou ap mouri mal, y ap kidnape moun, nou pa konn sa pou nou fè ankò pitit. M te konn nan lari a, m te konn vann, kounye a pa gen moun pou m vann. Sa vin pi mal. E tou pa okenn sekirite nan peyi a. Vakabon an gen dwa la, l ap tire w pa janm wè yon chèf. Si chèf la t ap vini e kouri l kouri. M pa bezwen di pou nou menm. Tout moun chita lakay yo paske tout moun pè lari a, moun pè, tout moun pè moun, moun ap touye moun. Men bagay la pa bon, peyi a pa ka mache konsa. Ti blan al lekòl l aprann lespri, ayisyen al lekòl e sòt l aprann. Sòt l aprann. Ou te mèt fè yon pitit ou fè l fè filozòf, men nou ne sòt. E sa k fè sa ap fèt nan peyi a. Bon, si afè m te bon men mwen, e men se yon beki m ye wi, m pran lari kanmenm. Si bagay yo te bon pou mwen, m t ap chita lakay mwen. Chak jou w sòti w ap fè defisi, chak jou w sòti w ap fè defisi. Poukisa? Manje kout mwen fè. Pa gen lavant, pa gen anyen. Chak jou w sòti, defisi. Lajan eskont, defisi. Chak jou w sòti, defisi. Bon, men m gentan fè yon defisi la, bon, men ni. Men sa k pase peyi a la. W a wè sa k p ap pase la? Lari kraze. Pa gen machin, machin pa moute, machin pa desann. A kiyès ou pral vann? Mekanisyen yo ki ta pou fè w vann, yo pa ka travay. Machin pa ka sot Dèlma pou desann, pa ka sot Petyonvil pou desann, li pa ka soti Kafou pou l, yo pè. Tout moun, tout, lespri tout moun twomatize nan peyi an. Si yon moun ap gade la, pa gon moun ki ap viv la menm. Si yon moun di w ke l ap viv aktyèlman la, konnen fòk moun sa ta gen, ta gen yon kè lanfè depi l ta di w ke l ap viv. Yon lòt kote, kèk pwotestatè t ap reklame liberasyon yon pwopriyetè ponp finèb moun ak zam ta kidnape byen bonè maten vandredi 19 mas la nan ri Sent-Onore, Pòtoprens. E prezans mwen nan lari a la, se paske yo kidnape mesye Kenòl Félix ki se yon antreprenè ki gen mòg Sent Rose de Lima. Men jounen jodi a la, lè w kidnape yon pèsonaj ki gen prè de 70 an, e misye se yon notab li ye nan zòn nan, li ede anpil moun nan zòn nan. Men jounen jodi a la, sa k ap pase nan peyi a grav anpil. Nou di fòk yo libere mesye Kenòl Félix rapid, vit posib. E si yo pa libere mesye Kenòl Félix, n ap bloke tout perimèt la nèt. Paske jounen jodi a la, se yon gwo kou moun nan zòn nan pran a mesye Kenòl Félix yo, paske misye reprezante yon papa nan zòn nan. Gon yon koesidan la k pase nan zòn nan la, antanke nou menm ki fèt nan zòn nan, nou se timoun zòn nan. Nou gen yon pèsonaj ki se Kenòl Félix, se mèt mòg Sent Woz de Lima a, yo kidnape maten an. Sa vle di ke se sa fè nan mouvman an la nou kanpe pou nou revandike pou yo relache mesye Kenòl Félix pou nou. Si se pa sa, bagay la ap chavire jan yo vle a. Devan maswife yo dwe monte chak jou pou bouske lavi, kèk sitwayen swete yon van chanjman soufle nan peyi a. Ta renmen bagay yo chanje pou yo vin yon lòt fason. Mwen mande tout mesye, tout moun k ap mete yo devan pou yo fè sa k pa bon, M mande yo pou yo mete tèt ansanm pou nou fè peyi nou mache, paske peyi a e pou nou l ye. Nou pa ka kite lòt nasyon vin dirije nou. Se pou nou l ye. Mwen menm m mande mesye yo pou yo ba yon ti chans. Pou yo chanje tout bagay. Sispann kinapin nan, sispann tout bagay. Se sa nou vle wi. M ta renmen tout bagay chanje pou ta gen plis sekirite nan peyi a. Pou te kab ede nou, pou nou ta gen lapè. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik. Epi sou enfòmasyon nou te bay toutalè a ki gen rapò avèk dam sa yo kidnape a, donk yo selon Mèt Kebo Zamor, donk olye de lajan, sa vle di yo pase de 150 mil dola ameriken a 300 mil goud. Wi, ya, wi. Moun yo di yo pa ka jwenn ameriken an, yo bese l pou yo, yo ba yo l pou yo ba yo l an ayisyen, se 300 mil goud. 300 mil goud, wi. Lòt ti demwazèl la e moun Kristwa, se sot nan mache a. Donk Kristwa menase pou fè yon pote boure nan lari an jodi an. E sanble moto a genlè nan, wè sa m t ap di w dènyèman. M te di w youn nan premye kidnaping ki fèt nan komin Leyogàn, m t ap esplike sa nan jounal lan dènyèman. Lè sa a, kidnapè yo pa t, machin yo pa t tente. Yo pa t tente, yo ale avèk komèsan, yo mete l nan mitan yo. Tout nan wout la nèg yo rive, y ap bay, y ap kore, y ap bigòp polisye yo rankontre sou wout lan. Gen yon twazyèm kote, yo rankontre de twa polisye, epi yo jere wikenn mesye yo. Yo jere mesye yo pou wikenn yo. Epi yo al a moun nan, e moun nan ki t ap, se yon pwòch mwen, li t ap esplike m. Men jodi a tou la, nan nouvèl estrateji a, moto gèlè rantre nan estrateji tou nèf la. Sanble Kenòl se moto. Sanble Kenòl se moto. Mwen menm si m se gason, m rele gason deja. Paske depi yo kidnape w, se de chans. Se swa w tounen vivan oubyen w mouri. Ou gen plis chans pou w mouri ke w tounen vivan. Mezanmi, m ta renmen konnen kouman fè 2 nèg sou moto mete m nan mitan pou kidnape m pou al kote w pral avè m nan. Motosiklèt wi. Alò w rive yon kote ou wè, ou santi gen de twa polisye, ou ta fè konfyans se polisye vre. Ou pa pran gidon moto a, ou, ah non! Mezanmi nou rive nan yon moman tou, nou lage kò n twòp. Ou wè mesaj pastè Mahaleel la, Claude Louissaint an? Li di, kwaze bra nou, ann rete, ann ret kwaze bra nou finalman. Mwen, m pa ka konprann kouman operasyon kidnaping, epi yon ti bebe, epi yon timoun 5, 6 an, kouman 2 kidnapè mete m nan mitan sou yon motosiklèt, epi pou pral kote w prale avè m nan, epi w ale vre avè m. Sa m vrèman pa ka konprann li. Ou gen detay sou Kenòl? Sanble moto ki te pot Kenòl ale wi. Non men moto yo toujou enplike nan souvan. Paske moto yo fè k ap gide, k ap veye, si gen polisye. Lè n te wè, lè n te wè mezi sa te kòmanse bay rezilta, n te di atansyon moto yo, paske moto yo se yo menm ki te toujou ap fè zak brakay, sasinay, e lè yo fè l, yo konn fè l nan kè vil la, yo rive soti. E ale lakay yo san pwoblèm. Nan deplèz avèk de jèn ki antre nan lojik moto a, non sèlman yo, bon, nou pa ka di yo reyisi, men yo jere fanmi yo, e Guerrier, e PRR, m te kesyone sa dènyèman, m te di si pa t gen moto sa a, si moto sa a pa t vini, ki ka moun nan peyi Dayiti, menm manje ou pa t ap ka fè? Yo t ap vòlè chodyè a, san diri a poko menm toufe menm, yo t ap vòlè li al avè l. Men donk moto an, gen anpil jèn ki fè vi yo, ki okipe fanmi yo nan moto a. Men, a 70 pousan nan krim k ap fèt ann Ayiti jodi a, moto a enplike. Gen anpil moto, gen anpil moto ou wè k nan yon stasyon ki chita lè yon moun vini, li pa enterese pran moun. Ou panse bay trafik li vin fè? Li, yo peye l deja li menm. Se yon antèn li ye. Se li k ap rele patwon an, bòs li pou di Bòb apèn rantre. L ap kite kounya. Li sanble poukont li. Epi li swiv, epi m ap esplike w kisa yon zanmi esplike m de 2 moto yo te met antèn sou li. Li sòti Fon Parizyen. Yon antèn moto yo ap bay siyal sou li jis li rive nan riyèl Alèt yo anlve l. Moto yo. Alò lè nèg sa nan stasyon ou wè l vin ki chita la ou panse bay li pa ti bagay sa l vin regle. Ti kous 25 goud ou ap wè l toujou dekouraje pou l ale l ap di w pran non men pran. Son antèn, son antèn yo mete l son moun, yo mete l antèn sou moun nan, moun nan antre nan bank lan, l ap bay enfòmasyon, l ap bay enfòmasyon. Ou wè afè moto sa k fonn tankou dyondyon nan peyi Dayiti, se youn nan kansè krim anndan sosyete ayisyèn nan. Mesye m salye nou, nou menm k ap fè moto an tout onètete, m konnen anpil nan nou se nèg onèt nou ye, men konsa tou gen nèg k ap regle afè yo, epi tou gon bagay ou pa t konnen, majorite moto yo e pou chèf bandi yo ye. M gen youn nan papa pèp yo. M gen youn nan machin mwen k al fwote yon nèg moto la nan blòk Fontamara la. Fwote nèg moto. Se desann desann yon moun gentan rele. Se foto chèf la. Se rapid vit wi. E ba l kòb limyè a pa vo wi. Si pa sa m t ap pèdi machin nan wi.